Bonjour tout fanatik mwen yo. Nou konnen gon pakèt pwovèb lontan granmoun yo te konn ap di ke ou pa t ap janm fin konprann yo. Tankou gon pwovèb ki di bèf malere pa janm fèt gazèl. Bèf malere se towo l toujou fè. Poukisa? Se paske si l fè gazèl, li pral repwodui, li pral repwodui, li pral fè, ou pral vin gen plis. Se towo, towo a depi l rive nan yon dimansyon, ou oblije vann li. Se gwo bagay wi. Imajine w byen, si bèf la fè yon gazèl, epi ou vin genyen yon gazèl epi ou gen yon manman, manman pral kontinye fè pitit ba ou, epi pitit la pral fè pitit, ou pral vin gen plis. Ebyen, nan menm lavi kouran an, ou gen dwa fè yon ti biznis la, epi yon lòt malere ankò al fè menm biznis la bò kote w la, tandike, oubyen yon gran nèg se lè sa l chwazi pou l antre nan biznis la, epi li achte plis kantite pase w, epi l lage pri a a yon vil pri, epi tout moun se nan men l yo pral achte. Se sa yo di w, ou pa, lè w se malere a, ou pa gen chans. Men se ou menm pou ki goumen avèk lavi a, goumen, pèsiste, pèsevere. Se sa yo. Fò w gen detèminasyon lè w se malere pou w kite yon etap pou w al yon etap. Epi, fò w toujou konnen kote w sòti e kote w vle rive. Fòk ou gen yon plan ki byen detèmine. Ok? Bat pou pa antre nan nenpòt bagay. Pa antre nan sa k pa regade w. Gen anpil nan cho nou pran. Hello? Gen anpil cho nou pran. Hey, back. On chyen. Gen anpil cho nou pran. Se nou menm ki mete tèt nou nan cho a. Wi, se nou menm ki mete tèt nou nan cho a. N al antre nan sa nou pa konn mezi pye nou. Ebyen lè w se malere fò w konn mezi pye w. Fò w konnen kisa ki ki kote ki kote w, ki kote ki pa kote w. Fò w pa kite w enfliyanse de nenpòt moun. Imajine w, ou pa ka se yon moun k ap fè 2000 dola pa mwa. Oubyen m di, w ap fè 50 mil goud pa mwa. Pou al afèmen yon kay pou 50 mil dola pa ane. Gade byen. A kisa w ap manje? A kisa w ap voye timoun lekòl? Ou konprann? Ou pa ka al fè yon bidjè ki pi wo pase w. Aranje w. Paske tout bagay nou, nou menm, sitou nan klas mwayèn nan, nou pa reflechi avan nou aji. Nou pa fè kalkil avan nou fè nenpòt bagay, se ann aji sou lemosyon. Ok. Sa yo. Fòk nou pa toujou aji sou lemosyon. Ok. Pase bòn joune. Bay videyo sa yon like. Epi n ap avanse.